Latibonit pa touche an ameriken, donk fè Lamothe a Martelly ba nou kòb non. Pa gen djòb. Non, non, nèg Latibonit, mwen ka di w koze a. Pa gen okenn bòkò Latibonit ki touche an ameriken. Depi w tande nèg la di w ameriken l touche, l pa gen lwa nan tèt li. E mwen ki di w sa, vòlè l ye, l pa gen lwa nan tèt li. Donk tout ti pwogram sa yo zanman m pral fèt paske Venezuela pral gen mwayen ekonomik paske alepòk pri petwòl la ap vann 100 dola ameriken baril petwòl la, 110 dola, 115 dola, 120 dola. Sa di bidjè leta Venezuela chaje lajan. A, bidjè leta Venezuela chaje lajan. Men lè pri petwòl la pral bese, donk rejim nan tou pral kòmanse an difikilte. Malerezman, Chavez pral mouri e se dofen dezinye a, m ap pale de Nicolas Maduro ki pa fòseman gen karis Chavez, paske Chavez ou ka renmen l ou ka pa renmen l, men le type il est un grand orateur. C'est quelqu'un de grand, misye gen anpil karis. E dayè tou, c'est quelqu'un qui est extrêmement courageux. Se yon nèg ki pran yon koudeta, ki deside di li menm li pa pran koudeta, l ap retounen tounen.